Ou gentan sot ranpli misyon m te voye w ranpli a? Wi. Ok. Ou wè mesye a? Mwen wè l. Nèg sa a, se kòmsi avè l manman m te koupe lonbrit mwen. Se li m vle pou nèg mwen. Se poutèt sa m voye rele w pou w al chache l pote ban mwen. Ou tande m? Ok. Se pou sa m voye pran w, m voye chache w kote w ye a, pou w fè tout jan l ye pou pot nèg la ban mwen. Epi ok, ou konnen se mwen menm ki Jezabèl la. Depi w annafè avè m ou pa annafè a nenpòt moun. Enben ok, m ta swete sa. Satan an pèsòn. Satan an pèsòn se istwa yon jèn gason ki rele Wowo. Wowo toujou batay pou l kenbe lanmou li gen pou mennaj li Loudmi a solid. Jiskaske yon manbo tonbe damou Wowo. Li tèlman damou Wowo, li voye yon vye espri vin sedui l. Kòman sa Roro? Pou m chita avè w pou fè m ap vin manyen w, ki bagay sa? Cheri mwen m pa wè sa w di a non. E pou sa w t al lakay mwen? Pou te twonpe m avèk nenpòt moun li te ye a? Poukisa? Kot fanm k ap vin manyen m nan? Kòman sa? Kote li? Oh, kòman kote li a? Bon men m pa wè moun nan epi w di konsa ke m gen moun k ap vin manyen mwen. Je chèch li rizye wi antanke yon jèn gason. Ou genlè pa gen nen nan figi w non. Mwen menm ki merite sa cheri. Oh. Gade, men gade, gade, gade. Ou genlè pa moun non. Hein? E pa moun ou ye non. Ha! Jezabèl! Hum! Espri sa pa manyen anyen frèt. Pandan m avèk mennaj mwen, m chita m ap pale, epi m wè manzè rete, li chanje, li dedouble. Wi, e cheri, ou pa te gen mennaj, ou pa t janm di sa, bagay sa. M di, o, kote w pa avèk bagay sa w ap pale la? Pandan m ap pale avè l konsa, n ap planifye kèk bagay ke nou gen pou n fè pou wikenn nan, ou konprann? Epi pandansetan ke m wè yon fi ki parèt k ap pase men sou li, k ap bo l, k ap pase men nan tèt li. Ou pa nan reyalite a ki fè ke w pa ka konprann mwen. Men si w te la, ou t ap konprann mwen kanmenm. Bagay sa tèlman fè m mal. Èske Roro a Loudmia ap ranpòte laviktwa sou manbo sa a tout vye espri li Jezabèl? Wè Roro, mwen renmen w. Mwen vle pou m, mwen prè pou m sakrifye tout vi m pou ou. E m prè pou m boure men m nan lanfè pou ou. Paske lonbrit ou koupe sou non m. Wè si w pa vle, se fanmi w k ap peye sa. Ebyen, ann swiv ansanm. Satan an pèsòn.